salòp la t ap ofri m tout bagay sa yo, fò m te gentan wè se yon bagay li te bezwen ban mwen. Pou moun ou pa ka li kit konsa, vire tounen, ou mèt mande l konbyen kòb la l ban mwen l. Ou mande l sesi l ba ou l. Depi lè l te vin di m li t ap marye avè m pou l ban m rezidans lan, fò m te wè e bagay sa yo te genyen. Malpwòpte a fin kenbe w, li plumen w byen plumen epi fè tout tenten sa yo avè w. Kounye a la se yon vye bagay konsa l te genyen pou l te ba ou. Epi l fin fè w tout sa l fè w, l vire bouda l ankò, w pa janm tande l non. Ebyen tèlman m nan renmen dyaspora yo ki fè sa. Epi lòt fanm nan menm pa wè kòman pou l fè vin ak machin si mari sal non. Bon l pa menm wè bagay la nan men l, l ap pede si mari sal non avè l. Sheila. Fout bon klowòks. Alò w kriye. Oh oh, sa k nan men w la pitit? Ban m bwè ti kak. Se yon klowòks m ap touye tèt mwen avè l. M t ap touye tèt mwen avè l paske ti fanm mache sal non m nan tout peyi a. Fè m pa ka mache tout kote m pase w tande y ap di konsa oh oh m gen sida, m gen sida. Kounya la pou l ap pran klowòks pou l ap bwè gade, gade. Touye tèt ou poutèt sa. E kòm m di w konsa n ap fini ansanm a fi sa. M pa di w n ap bay l ap fè li fin ba nou pwazon. Sa w ap bay tèt ou pwoblèm konsa. Rele sou kò w tande pitit, pa fè m bagay konsa. Lè w gen sida la ou pa fini pou sa. Se pran medikaman, fè kò bèl epi tounen nan lari a. Tande sa m di w la? M ap fè sa. Epi m pral deplase la, pran dlo w benyen epi penyen tèt ou, rete mò, rete w nan eta sa m wè la paske si w wè w nan eta sa, e a sida sèlman y ap tou genyen. Konn sa m pral fè? M pral bay zòn nan yon lè. M pral mete l byen fre, byen bèl, jan malpwòpte a te ban m sida l la konsa m pral mache bay li. Bon, sa rive si bon m pa bezwen konnen men m pa t ap konseye w fè sa paske lòt moun yo, e ba yo k te koz ou pran sida, ni e pa ti fanm tou. Men li te konnen m te gen sida, donk se fwa l ka chwazi ban mwen, e se pa mwen l bay li sèlman. Ou ka panse l te konnen l te gen sida epi l pa konn sa. Li konnen l genyen. Kòman fè depi lè sa m pa janm tande l? M rele l li pa pran telefòn tou. Tout sa m fè, m rele l sou lòt nimewo, depi nimewo l pa konnen l pa konnen. E pou moun maladi sa fèt, li pa fèt pou bèt non. Oh oh, fè m sa ma chère. Depi gen yon bagay rive w Nèlou, franchman ou pa wè kòman l fè rive. Paske mwen menm sa pa t sipoze rive m. Se paske nan afè renmen dyaspora, l ap di w, l ap ba w rezidans, l ap fè w sesi. M avèk moun mwen byen fò pou m kite l mwen mal. M ap kouri dèyè rezidans epi men men sa k rive m. Malpwòpte al kenbe li byen plimon epi li vire do l ale. M pa janm wè l ankò non depi lè sa. Enben bro bro men bon papa rezidans men rezidans la. E pa rezidans ki nan kò la la. W ap kriye w ap bay tèt ou pwoblèm m pa menm konn poukisa menm. M di w n ap fini ansanm a ti fanm. Demen si Dye demen si Bondye vle ban m kò la m al achte bagay la pou ou konnen m bon pou sa. Gade tenten, dat m ret la m gon randevou a moun nan li pa janm vini. E sa m rayi avèl la wi. 3 bwat pèmanat. On paspò. Yon viza ale retou. Epi rad, kòb rad pou m byen vire lòt bò a. Pisin, tout bagay sa yo. Kiyès m pral di pou la? Jan ka ban m. Gad yon kaka mesye. M tèlman gen moun pou m ta tyeke m pa pa kiyès m ta kòmanse. Oh Jérôme. Jérôme ap banm kòb wi. M tèlman sa toujou sou frape wi. Men m konn kijan m pral moute sou li tou. Gade m wè. Jean ka banm 300 dola ameriken pou m kòmanse jere viza a toujou. Wi. Samuel ka jere shopping nan. Ah. Bredou. Bredou ka peye. pou ti kè a mwen. Wi. Wi, l ka jere sa mwen. Bon, si m konn rann yon bon sèvis, ou ka ban m sèvis tou. M bezwen. E sa pa ka achte pou mwen la, sa pa ka itil mwen la. Twa bwat pèmanant, yon paspò, yon viza ale retou, wi. Epi yon ti kòb pou m veye lòt bò a, wi. Oh oh. Pa degaje yo ban m kòb la, fò m rive sou yo. M pa konn kòman m pral rive sou yo non. Nèg yo tèlman pa jwe deyò a. Yo toujou sou frape. E ou menm si w pa kale je w, y ap fin frape yo prale, yo p ap ba w yon goud non. E menm ti goud mwen, m pa negosye sa. E mwen se yo tou, m ap manje pòch yo. Oh, oh. Sa gen lè w pale pou kò w la? Oh, pou sa w moute sou mwen konsa? Talè pou m di w yon bagay, a pa voye m ap pase pou w ap site non. M te byen bezwen w anpil wi piti. Kòman? W ap pete je m? Gad kote m jwenn li. W ap pete je m? Sa, kisa yo Ou anvi pete je m? Kisa yo foukou foukou pou ou konsa? Non, m pa nan zen avè w. Mwen, depi w wè m vin la, mwen men bwa m vin ba ou. Avan lè w te teke tèt mwen, m te gen yon doulè nan jenou. M wè w la, kounye a m ap tou koresponn avè w. Kòman? W ap kase tèt mwen? Kounye a gade kay la, l ap mete vi, l ap mete vi pou mwen. L ap mete, l ap mete vi. E mwen k ap. Oh, e pa telefòn ki pa sone? M sou poto w la, si m byen konprann. Sa m di w la? Ey, rete tande! Sa k pase? Rete tande! Lage mwen! Lage mwen! Rete! Y ap pale w. Y ap pale w. Bon, bon. Sa k pase w? Atansyon! Bon sa k pase depi tann dat sa m gen randevou avè w mete la w pa janm tounen ou menm? Dat ou te di m w al fè bagay sa w pa janm tounen? Kisa? M pa konprann sa w di m nan. M twouve w byen frekan, w ap pale m de bagay nan nwit nan kisa? Fè vit avanse w sou mwen la tande paske m bezwen w la mwen menm pou m fin fè sa m pral fè a byen vit la pou m gentan tounen. Depi tann dat ou mete m kanpe la e sa fè m rayi pran randevou avèk moun wi menm. Fè vit, fè vit, ou mete m kanpe la twòp. Kounya lè yon moun pase l wè m kanpe la yon bagay nan men m kounya l ap panse e kèk kote m pran. Fè vit. Frekan. Mwen konn sa m t ap fè avè l pou l pèmèt li. M t ap manje w la, w t ap sezi wè sa. E pa sou kay la pou vin pase, pase ray w la. M t ap manje w la, m t ap manje w la. M t ap M t ap manje w la. Frekan. M t ap kraze la w. M kanpe pou bon leve pye w pa t bezwen leve pye w salòp. Ou kriye lèd. Bouda vloup flap ou a frekan. M ap tiye w lè m kwaze w. Pase lwen m tande. Pase lwen m. Pase lwen m mwen di w. Pase lwen m w ap kouri. W ap kouri. Ta m pa kale w nan wòch la anba. Sou moun. Vin pou pòz bat kò. Malpwòpte a lage kay m nan atè wi. M ap veye w lè w ap pase bò isi a ankò tande. Sanwont. Ke l lage plim mwen la. M ap regle afè m wi. Tenten an vin deranje moun nan afè l. Kraze figi l la. 3 bwat pèmanan, on viza ale retou, on tikè, e kòb pou m fè shopping. Li nève m vre wi, m pap ka konsantre m pou m fè sa non. Nèg mòn sa yo depi w annafè avèk yo yo toujou konsa. Nèg la toujou yon vye gwo so byen ere. Oh! Ey madanm, kote w ale la menm? Ou pase byen prese ou pa wè m kanpe la? Ou bliye m te di w pa pale avè m ankò? Sa m gen m pa ka pale avè w la? Sa m gen m pa ka pale? Bon mwen ki pa ta pale avè w pou w ap pase m E fanm yo bay pou ti fanm nan ki sot fè m fache la. M fese l atè 3 fwa. M goumen avè l, m ba l 3 kalòt. M pa tande, ki moun? M te di w pa kole ansanm avè m, m pa annafè ansanm avè w. Depi w wè moun k ap fè bagay m bay mal, m pa annafè ansanm avè w. Bon m di w pawòl, ki moun ou repete? Ti fanm? Sa w tande a? E sa w tande a? Ah ou bat ti fanm? Sa w tande a? Ou bat ti fanm? Wi m bat ti fanm, m bat ti fanm paske l te, li kwaze avè m anba k ap regle afè m, li vin anmègde m. Li vin, li parèt ansanm ak on frèt m te o, li vin fè m peye sa l te fè m nan. Ou bat ti fanm wi. Ban m siye pou ou, m wè w bat. Non, m pa bat, m bouke di w konsa pa touche ansanm avè m. A di m pa ta ka bat ti fanm. Wi, m wè w bat ti fanm. Si w konnen ti fanm konn abitye bat ou menm, ti fanm p ap bat mwen non. Jan m ap gade tout kò sal la, ou bat ti fanm, tout do w plen mak tè. Ou konn abitye ap mache sal, ebyen goumen goumen nòmal pou m sal epi pa bagay konsa pa konsène w ma chère. M pa bouke di w sa, bagay konsa pa konsène w. Mwen sal, mwen sal pa m. Paske w konnen m ap mache sal nan katye a deja. M ka fè sa k pase w konnen men m pa ladan l. M vòlè? Sa m fè? Lè w siye m nan di m sal, ou konnen m ap mache sal sou katye a. E wè m wè w sal. M tande w bat ti fanm epi tout do w sal, tout cheve w sal epi ou bat ti fanm. Èske m zanmi w ankò? E konsa moun bat moun? M pa zanmi w ankò, m pa gen pwen nan sa. M pa bezwen zanmi w tou. Machè, ou konn yon bagay? Epi kote w pral la kounya la? Alò kapòt ou nan valiz ou la. Ou pa bezwen konnen. Ou pa bezwen konnen. Sa m fè kapòt la? Bon, ou pa ta ka itilize kapòt, byen sa k fè w pran sida tou. W ap toujou gen sida. Jere maladi sida ou menm m ap jere goumen m. Sa w pèmèt ou di m la? Jere maladi ou mwen m ap jere goumen m. M te dwe fout ou sèl souflèt. Manti. Ou gen rezon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non, fò m te demare w a yon kalòt la. Manti. Gad figi l. W ap demare m ansanm yon souflèt. Ou egare. Ale kòl a ti sida. Koulè kòl ou pral la san vye pantalon sa. Kay kèk nèg li pral la gade sak sou li. Wè menm sou katye m wè sak sou mwen. Wè m sot goumen wè jan m ret fre. Kounye a w ap bat kò w, ou t ap ban m de souflèt. Nè lou wi. Ah, rele sou kò machè. Men gad figi fanm sal la non. Ou gen rezon, ou gen rezon m te vin kanpe pale avè w. Ti sida. Hum. M a kontre avè w ankò tande. Ti fanm fèt kare fè moun pou sou katye a. M ap kontre, m ap manje nou youn dèyè lòt. Manti w fè. Si w te ka manje w t ap gentan manje ti fanm deja. Lougarou sal. E sa fè w vòlè lajan m nan ansanm a lejitim nan wi. Ou nèke leve w al andeyò, ou pa janm vini. Ou genlè bliye si m t ap koze avè w. E konsa nou brize kè moun nou menm lè moun ap koze avè nou? Kòmsi ou panse m t ap al renmen ansanm avè w, Lejitim? Kòman sa si w t ap renmen avè m? A moun renmen nan lòt zòn yo, sa yo gen anplis mwen? On jenn gason tankou m byen pòtan tankou m. Paske yo senp, yo pa konplike. E anplis yo pa gen sida. Oh! An? Mwen menm ki gen sida? Ou tande sa m di w lan byen, yo pa gen sida. Sa vle di mwen menm ki gen sida? Wi. Sa k fè m gen sida a? Paske ti fanm gentan ban mwen nouvèl la byen. Ti fanm di m konsa, Tout jèn gason nèt nan zòn nan gen sida. Gras a Dye mwen menm m pa genyen. Bon ou te annafè avèk Sheila kounye a w vin di gras a Dye ou pa genyen. Mwen menm ki te annafè a Sheila? Ban m di w yon grenn bagay. Enhen, di m li non. Ou wè lè yon moun gen sida, se lè w al lopital, ou fè yon tès depistaj, yo ba w yon papye, yo di w konsa wi, ou pozitif. Men w pa ka gade m nan je pou di m gen sida. Dayè m t al nan relasyon avèk Sheila, M nèke mete l m fè 5 minit. M goute, m goute, aprè sa m retire l, m mete prezèvatif la. M pa t kontinye. Ou pa ka di m gen sida. An ou sèvi ansanm avè l avan w mete prezèvatif la? Ben m goute l. Ah, ou vle di m ou pa gen sida? Non. Ou pa gen sida? Ban m di w grenn bagay. Moun ki gen sida yo pa bèt pou sa. Moun ki gen sida pa bèt. Moun ki bèt se moun ki genyen, ki konnen ke yo gen maladi a nan san yo, ki ap itilize l pou yo fè moun abi. Lè sa moun sa se yon bèt. Men lè yon moun gen maladi a, ou pran medikaman w chak mwa, ou pa fè abi avè l, ou gon jan ou jere tèt ou, lè sa, ou se yon moun k ap viv an bon sante, ou se yon moun ki kapab viv tan Bondye te voye w pou viv la. Pa gen anyen ki deranje nan sa non. Men, m pa genyen sida. Epi, an ou pa renmen ansanm avèk mwen? Kòman pou m renmen ansanm avè w la Lejitim? Bon, ou pa konn mezi pye w? Men, an? Gad on tenten. Antouka, ou gen pou renmen m. Yo pa t renmen l, yo gen pou yo vin renmen l. M pral gen moto. Ou pa renmen tèt ou, ou gen pou renmen m. Apa w ap menase m Lejitim? M pa menase w, Ou serye? M pral gen moto, ou gen pou renmen m. Oh!